Yes, jodi a la donk nou vle touche dosye Wid lan. E nou konnen se Wid ak Zenglen jodi a k ap fè aktyalite nòmalman. Nou konnen Wid, misye ki kite Zenglen e pou yon rezon kèlkonk, e Wid pa fè pati djaz sa ankò, donk misye bay lèt demisyon l avèk la fòmasyon Zenglen e nòmalman. Mwen menm, pou mwen menm ke se yon kou ke Zenglen pa t panse. Staff management Zenglen an pa t panse ke e si Widler Octavius e t ap kite Zenglen nan fason ke misye kite Zenglen an e nòmalman. Nou konnen Zenglen ki sot fè e premye bal online li la e Wid ki te an Ayiti, donk misye te an Ayiti e anpil repetisyon fèt an absans misye paske moman misye li te bloke an Ayiti e li pa t ka rantre isi Ozetazini, donk nou konnen avèk covid 19 lan, misye te bloke an Ayiti e nòmalman. Aprè donk e Brutus, Brutus Fonjan, e li fè misye antre, e fè tikè pou misye, e Wid vin antre e Ozetazini, Wid antre nòmalman. E m kwè misye patisipe nan repetisyon 2 ou 3 fwa. E misye pa t vrèman repete avèk djaz la e pou t al jwe bal ke Zenglen te jwe online lan, nòmalman. E men Rid soti an Ayiti avèk i tou kite Zenglen. Sa nou tout moun te ka wè sa. Misye sot an Ayiti, li tou kite la fòmasyon Zenglen. Nòmalman. Mwen menm, ti repwòch m ap fè a Widler Octavius, e jan misye te konpòte l nan bal la, li pa t sipoze konpòte l konsa. Swa misye te chwazi rete lakay li, li pa t al nan bal la. Li pa t al jwe menm. Alò tout moun ki t ap gade, tout moun ki t ap swiv e bal ke Zenglen t ap jwe online lan, ou te ka wè Wid, misye pa t vrèman nan po l. Misye pa t gon kè kontan vrèman. E ou ka wè misye gon pwoblèm. Tout moun te ka dekouvri sa nan Wid. Misye, ou ka wè misye gon pwoblèm. Mwen menm, sa m ap di a Widler Octavius, si ou chwazi e ou sot an Ayiti avèk tout detèminasyon w, ou sot an Ayiti, ou sè ke ou p ap fè pati de du groupe Zenglen ankò. E si ke ou chwazi pou al jwe avèk Zenglen, alò se pou te parèt ou jwe nòmalman. Ou vini, ou jwe nòmal, ou fè sa w gen pou fè a, ou fè l. Aprè, ou fè lèt ou, ou fè lèt demisyon w, epi ou voye pou staff Zenglen an, ou di men pou ki rezon, men pou ki rezon ke ou p ap ka fè pati e Zenglen ankò, nòmalman. Èske pwoblèm ke Wid gen avèk staff manager Zenglen an, swa avèk mizisyen, e m pa konnen, èske misye te poze pwoblèm nan avèk Brutus? Èske l te rele Brutus, ou di mwens li te rele staff manager lan nan yon reyinyon, e mesye, men sa, men sa, e si se pa sa, m p ap ka fè pati e Zenglen ankò. Èske misye te fè sa? E si Widler Octavius pa t rele Brutus pou l te di Brutus, alò chèche aranje tèl pwoblèm, chèche aranje tèl pwoblèm, si ke l ap kontinye konsa, m p ap ka fè pati ekip la ankò. E m panse ke si misye te di sa a Brutus, ou di mwens a staff management Zenglen an, ke nèg yo pa t deside sa misye te vle a, yo pa fè l, antouka misye gen rezon pou l kite Zenglen jodi a. Nòmalman. Antouka, m panse ke sa se e pwen pa nou. e sou zafè sa. E kèlkeswa nan enstitisyon yon moun ye, dèske w pa alèz, ou p ap rete. Se ou k fil, se ou k konn kisa w ap pran, se ou k konn kisa w ap rankontre avèk e gwoup moun e ke w ap rankontre chak jou a. Swa ou gen pwoblèm ak mizisyen, ou gen pwoblèm ak dat, ou gen pwoblèm ak sit, but rele Brutus, pale avèk Brutus, e swa de lajan, kèlkeswa sa l ye a, ou pale ak Brutus, e paske Brutus se lidèchip Zenglen. Ou mèt tande Kiki, Brutus se misye ki lidèchip la fòmasyon Zenglen nòmalman. Antouka, donk, nouvèl la gaye, so Widler Octavius, misye pa fè pati la fòmasyon Zenglen ankò. Mwen menm, ti repwòch, m fèk di sa la, ti repwòch ke m repwoche misye, si Brutus fon jan ke ou te bloke, ou te bloke, se pa bloke, donk ou konnen pandan e covid 19 lan misye te an Ayiti, li pat, avyon pat vole, li pat ka antre nòmalman lè pou li te antre isi Ozetazini. Men gon moman k vin rive ke.